yo, men yo, men yo, men yo, men yo. Mennaj ou mache a pyès li. Se sa, gen rad ki rete. Ah, chifonnen nèt. Mesye nou mechan, mesye nou mechan. Nou pa ta fè jenès la sa, mesye. Oh! Letènèl. Oh! Zanmi m yo. E pa mwen k ap vin di nou sa mwen mennaj nou ap regle. Antouka, y ap voye po a pou nou. Ah. Salut YouTube, salut tout moun, se Kaolo Zen ki tounen ansanm avèk yon lòt bèl ti videyo pou nou jodi a. Videyo jodi a, jan nou deja wè nan tit videyo a, mwen vin pale nou de krèy ki t ap fèt nan otèl Oasis. Tout medam sa yo ki t ap kale kò yo, ki t ap ouvè janm yo, ki t ap ouvè pye yo, ki t ap ouvè fèy bagay Bondye ba yo a, pou yo te ka mete sa nou konnen nou konnen an ladan li. So, si nou wè m ap ri, se paske m on ti jan kòmsi eme pou videyo sa yo ki lage sou rezo sosyo yo, kote ke medam sa yo yo menm, yo t ap fè krèy anndan otèl la, e ta sanble ke videyo sa yo menm yo ta pran lari. Jan nou deja wè nan kòmansman videyo a, mwen mete kèk ti videyo. Jan mesye yo t ap trip sou medam yo, nou konnen akoz de YouTube ka bay pwoblèm, se sa fè m pa mete lòt videyo, men m gen videyo nan telefòn mwen, ok. Mwen gen, e si nou vle videyo, si gen moun ki pa gen videyo ki ta renmen gen videyo, nou prale sou Kaolo Zen sou Instagram, epi tou m ap voye videyo ba nou. N ap fè m konnen m ap voye videyo ba nou. Mwen menm kisa m panse de tout bagay sa yo, guys? Medam sa yo se vrèman, m te ka di, se pa sèlman lajan ameriken ki ap fè yo mache. Wi, lajan ameriken an ladann, se vre. Men, si yon moun ou gen respè pou tèt ou, ou gen edikasyon familyal, ou gen kisa ki rele respè an swa, jan m te ka di la, ou pa ta sipoze, menm si yon moun t ap ofri w lajan, ou pa ta sipoze ap fè yon bagay konsa antanke yon jèn fi. Yon jèn fi se yon jèn fi. Ok, jodi a ou ka ap manje patat boukannen, demen si Dye vle, ou gen dwa wè se pan ou vin ap manje. Pa fè tenten pou tenten paske lavi sa a, ay. Ou gen dwa jodi a ou kouche avèk yon nèg pou 5 goud epi demen si Dye vle ou vin posede 5000 dola. Lè konsa ou pa di konsa, oh, poukisa m te kouche ak entèl pou 5 goud? Gade jodi a, gade jan m gen lajan, e mwen menm k ap bay, k ap fè moun kado. Ou gen dwa vin regrèt sa w te fè a. Se sa k fè anpil jèn fi yo ta sipoze kòmsi pa kite lajan fè yo fè tenten, dola ameriken fè yo fè tenten. Dyaspora soti nan peyi etranje. Dyaspora se pa pi bon, dyaspora pi bon pase nou, medam. Dyaspora se pa pi bon, pi bon. Dayè dyaspora deja nan yon peyi strès ke li ye, li ap peye bil, li ap peye sesi, l ap peye tout sa li genyen, se peye pou l ap peye yo. Si pou yo antre nan, gen de dyaspora, si pou yo antre Ayiti, pou y al fè yon ti chawa pete, se nan sòl pou yo antre, tèlman bagay yo di pou yo. Nou panse dyaspora yo ap pi byen viv pase nou, se pa vre ditou. Wi, yo gen yon ti bagay anplis, nou panse ke peyi yo a ba yo posibilite pou yo travay. Nou menm ki sa k fè nou pa ka manyen 5 goud nan peyi nou, nan peyi nou an, se paske nou p ap travay. Lè nou p ap travay konsa, gade, gen entènèt, gen lòt bagay, nou ka fè ti kòb nou, gade, chèche bagay. Pou 50 goud, pou 100 dola, pou 50 dola. Sa pa fè sans, se jèn fi nou ye. Aprann travay, aprann mete tèt nou, kòmsi mete bagay nan tèt nou pou nou jwenn yon bagay demen si Dye vle. Se vre Ayiti pa gen travay, men nou ka fè ti komès nou, nou ka kòmsi ale, nou p ap travay a moun, nou p ap travay latè, nou p ap fè sesi, nou p ap fè sela. Epi tou, se sa k pou rive nou. Wi, sa ap toujou rive nou, paske jèn fi, demen si Dye vle, ou gen dwa vin rankontre yon nèg. Imajine w gade jan tout figi nou ap pibliye nan tout rezo sosyo, tout moun ap konnen pati devan nou. Mwen gen de seri de videyo m wè, franchman, mwen menm, anfen, mwen menm, m sezi, ok? M sezi. Ou ka toujou kouche ansanm avèk yon gason, kòmsi ou gen dwa gen posibilite ou kouche ansanm avèk yon nèg. Men sa pa vle di pou ap mache, pou ap fè krèy ansanm avèk moun, pou ap, ok, gen tout sòt de maladi, gen sida, gen sifilis, gen enfeksyon, ok, bagay nèg la soti nan dèyè fanm sa, l antre nan dèyè w, li soti nan dèyè lòt la, l antre nan dèyè w, sa pa fè sans! Nou pa menm mete prezèvatif pou n pwoteje tèt nou menm. Nou pa panse ansanm avèk demen. Nou gen dwa wè n ap fè sa yo, nou wè n ap fè yo la epitou. Nou pa panse kòmsi gen de fi k konn ap travay nan kafe. Epi yon nèg annik desann nan kafe a, li pa wè lòt moun li renmen se fi a, epitou li retire l nan kafe a, li pati ansanm avè l, li vwayaje avè l wi. Sa n ap fè yo la, menm fanm nan kafe gen plis enpòtans pase nou wi. Paske fanm nan kafe a, lè li nan nesesite, li fin kouche ansanm avèk nèg la, epitou li pran lajan l. Ok? Li pran lajan l epitou nèg la al fè wout li, li menm li al fè wout li tou. Li pa nan fè videyo pou l ap montre kò l, pou l ap fonse de bagay pou sa. Epi yo pwoteje tèt yo tou wi, yo mete prezèvatif. Yo mete prezèvatif, yo pwoteje tèt yo. Yo p ap pran maladi pou ou. Nou tankou pakèt bann tèt poul, nou tankou pakèt bann tèt pete. Si se travay ki pa genyen, e pou nou fè manifestasyon nan kò prezidan an pou nou mande travay antanke jèn fi. Sispann vann kò nou ansanm avèk dyaspora pou 50 dola ameriken, pou 100 dola ameriken. Sa fè wont, medam. Gen moun k ap di nou pa ka bay dyaspora yo pote tout chay yo. Dyaspora yo tou, yo konplis. Paske yo konn sa y ap fè a. Si nou gade premye videyo ke m mete anvan m pale sou voice sa yo, n ap tande kisa y ap di. Yo di y ap pran kou, y ap bay kou. Sa vle di yo konnen kisa y ap fè a. Yo konnen sa y ap fè a, yo konnen avèk 50 dola ameriken yo ka achte fi an Ayiti. Yo konnen Ozetazini gen de bagay yo pa ka fè, se Ayiti sèlman ki bwat fatra, se la yo ka fè tout tenten yo bezwen fè. Ok, se la yo kapab fè tout tenten yo bezwen fè, tout sa yo bezwen fè, depi wè yo gon ti vakans nan peyi yo, yo vin pase strès nan dèyè medam yo Ayiti. Imajine w gon timoun, ou gon timoun ki byen ansanm avèk jan de medam sa yo k ap antrene l. Hein? K ap antrene l, yo gen dwa pran tèt ti pitit ou la, epi tou, se sa y al fè ansanm avèk li. Moun ki gen pitit fi yo, sa pa ka pa fè nou mal, menm si w pa t gon pitit fi tou, sa ap toujou fè nou mal. Paske nou gen ti fanmi. Hein? Mwen m ap mande si dyaspora sa yo pa gen fanmi, si dyaspora sa yo pa gen sè, si yo pa gen manman, si yo pa gen kouzin pou y ap fè jan de bagay sa yo. Kòmsi se strès, se ray wi y ap pase nan dèyè medam yo la. Nou wè jan y ap fimen, y ap bwè. Kounye a lè yo fin pran bann konsa, kounye a. Franchman m sezi. Epi tou sa k tiye m nan, se pa premye fwa sa ap repete nan sosyete ayisyèn nan. Se pa premye fwa y ap filme yo, y ap pran vizaj yo, y ap lage sou tout rezo sosyo a tout devan yo. Sa ap fèt lontan, yo still kontinye toujou ap fè menm kaka a. Eskize wi pou ekspresyon an mes amours, men videyo sa vrèman emosyonèl. Paske lè w yon jèn fi, li pa chèche anyen pou l fè, e non plis yo p ap chèche anyen met nan tèt yo, menm si yo ta jwenn yon ti travay yo ta degaje yo, bon yo pa gen anyen nan tèt yo, se limena y ap mache fè nan tout peyi a, mete, fè tatouaj sou yo, fè sesi, fè sela, m pa di tatouaj se yon move bagay non, men n ap fè kò nou sa, n ap fè tout bagay sa yo, men ale nan yon kou, fè dyaspora peye yon kou pou nou. Fè dyaspora peye yon kou kwizin pou nou, fè dyaspora peye yon kou patisri pou nou, fè dyaspora peye yon kou kouti pou nou, fè dyaspora peye yon kou pou nou mete yon bagay enfòmatik, mete yon bagay nan tèt nou, konn kòman pou nou manivre entènèt la pou nou fè lajan sou li. Se pa sèlman ouvè de pye nou bay devore nou pou 50 dola ameriken. Non, e pa anyen non, kòb la fèt pi fasil. Mwen, kè m pa fè m mal pou yo. Kè m pa fè m mal pou yo paske yo pa timoun piti. Dayè, depi yon moun ou gen 18 an sou tèt ou, ou ka reflechi, ou konnen kisa ki bon ak kisa ki pa bon. Fò w konnen sa p ap bon pou mwen demen si Dye ve se mwen menm k ap peye konsekans lan. Ok? Nou konnen fò nou met nan tèt nou dyaspora yo pa bezwen nou vre, se devore y ap devore nou. 50 dola l ap fini cheri. 50 dola nan peyi Dayiti pa ka achte anyen non. Tout bagay tèt nèg. 100 dola ameriken pa ka regle anyen pou ou non nan peyi Dayiti. Pou w ap bay yon nèg devore w konsa pou yon ti bouda monnen, ou pa menm konnen si w pa tou pran yon jèm maladi menm. Paske sa yo vin fè a, yo konnen sa yo vin fè a yo menm. Yo konnen se vanjans y ap fè, yo konnen se mal y ap fè nou. Nou menm nou pa panse sa non, se pete chawa, se krèy, se fè madoda ansanm avèk lòt, se, oh! Li pa fè sans. Tout sa n ap fè yo la, nou ka fè l prive. Nou ka fè l prive si nou renmen l. Poukisa nou oblije ap vann kò nou avèk yon seri de moun nou pa menm konnen menm? Dyaspora fin fè kòb li, dyaspora fin fè tout sa l t ap fè nan peyi blan epitou lè l antre se sou nou pou l ap vin degobye tout sa l te bezwen degobye yo. Li pa fè sans medam. Aranje nou, nou nan 2020 kounye a. Sispann kite bagay sa yo ap repete nan sosyete ayisyèn nan. Ok, nou bezwen fè, nou bezwen, kòmsi, nou bezwen lajan, chèche konn kòman pou nou fè kòb. Nou ka mande yon moun yon 100 dola ameriken prete, nou degaje nou, nou fè kòb, e fanm nou ye. Nou degaje nou, nou ouvri yon ti komès la, gade, nou antre nan yon ti sòl la, nou fè kòb. Paske menm jan dyaspora ka fè kòb la, nou menm tou nou ka fè l. Nou gen dwa pa ka fè menm kantite avèk dyaspora, men nou ka fè l tou, paske nou gen de men, nou gen de pye. Chèche bagay ki ap ba nou ti kòb. E sa fè wè, medam ou wè k ap fè feyton ki Ayiti yo, m felisite yo. Gade medam, bravo, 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 gran bravo pou nou. Paske nou itilize entènèt la, nou mete entèlijans nan nou menm pou nou konn kòman pou nou fè kòb, pou nou pa al gaspiye tèt nou, pou nou pa al vann bouboun nou ansanm avèk jan de. Epi pou wè, gen de dyaspora mwen menm, gade yo, mwen menm, mwen menm pa kache di nou sa, wè m ap viv Chili, mwen menm gen de nèg mwen menm m wè Chili, si se pou mwen menm yo pa t ap janm gen fanm. Paske mwen menm gen de dyaspora mwen menm, m wè, mwen menm pa t ap janm kite yo moute sou vant mwen, m te ap pale dyaspora, dyaspora. Mwen si nèg sa ta gen lajan nan tout toutan, li pa t ap ka moute sou vant mwen. Moun nan pa konn pale, men moun nan gwo soulye, men gwosè pat zago moun nan. Poutèt 100 dola ameriken, poutèt 50 dola ameriken, e 50 dola ameriken an cheri, li p ap dire w non, l ap fini wi. L ap fini, e si ok ou fin fè tout bagay sa yo poutèt 100 dola ameriken, 200 dola ameriken, aprè sa, ou annik soti 200 dola ameriken sa pèdi, kòman w ap santi w? Wi, atè m ta woule pou nèg sa yo. Antouka, mwen menm, se la m ap kite nou ansanm avèk ti videyo a, m pa fè videyo a twò long, m bay opinyon pa m, se jis opinyon pa m, pou medam yo sispann. Si toutfwa youn ladan yo ta tande videyo a, omwen y a pran konsyans de tèt yo, y a wè sa y ap fè a pa bon. Paske si nou pa ouvè pye nou ba dyaspora, dyaspora pa ka pran. Se nou k bay ki fè yo pran, ok? M p ap mete tout chay sou dyaspora, nou menm tou fò nou pran sans de responsabilite nou pou n sispann fè kaka nan figi moun. Sispann! Anmase pye nou, anmase karaktè nou, mete nen nan figi nou. Menm si nou pa bèl fanm, menm si nou te bèl fanm. Konnen se fanm nou rele, pou nou konnen sa Bondye ba nou an, se yon byen prive li ye pou nou pa gaspiye l ansanm avèk nenpòt moun, pou nou pa bay nenpòt moun wè l, pou nou pa bay nenpòt moun gade l, ok, pou nou pa bay nenpòt moun gaspiye l, paske byennèt sa nou wè nou genyen an, li ka fè nou moute avyon, li ka fè nou gen bèl kay, li ka fè nou fè tout bagay. On nèg gen dwa annik vini li renmen w epi tou li fè tout bagay pou l mete w chita. Imajine w lè w ap mache gaspiye l ansanm avèk vye nèg ki pa menm bezwen w menm poutèt 50 dola ameriken. Ou panse demen si Dye vle ou kapab jwi yon lòt nèg ki ka mete w chita ansanm avè l. Non cheri. Lè konsa w pa di ou pa gen chans. E poutan manti. Lè w te ka jwenn chans lan ou te gaspiye l. Ok? Ou te gaspiye l, ou te bay moun ki pa t merite l sa Bondye ba ou a. Ok? Se m ap kite nou a videyo a, m swete ke nou renmen l. N ap wè nan yon lòt videyo ankò. Bye!